Allo, bebe. Ye cheri, sa k ap fèt? M anfòm, wi. Ebyen w konnen m la m poze. Sa w konnen m ta pral sòti la epi m panse avè w, epi m di bon m rele w. Ah, m te vin lakay ou a la? Anhan, m lakay la la wi. Enben ok, ou mèt vin nan katye 17 la, epi depi w pare, w ap just wè l, epi ou mèt antre m ap tann ou. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Ok. M te tèlman vle wè w la cheri, m pote m ta pote. Apre sa di m, m panse w pa t ap vini. M ap vini. Ok, apre sa di m kòman bagay yo te pase. Ah, m pa remèsye ankò paske adivèsè m te vin te mande yon tablèt, yon laptop, misye ban m yon tablèt ki fèt a siwo kann. Kòman yon tablèt ki fèt a siwo mawon? Li konn se tablèt pou m manje li te ban m wi. Men pa tablèt sa w te mande? Non, se pa tablèt sa m te mande. Ok, kounye a lè l pote l ba w kisa w fè? Ah, m te voye l sou li, mwen misye nou tou kite la. Ah, depi a nou tou kite? Wi, nou tou kite. Donk kounye a la, kòm ou te di m se lè w kite ansanm ak misye, n ap renmen kounye a, li posib pou nou renmen? Nou gentan renmen deja. Se posib. Donk kounye a la, nou pral jere sa. Pa vre? Wi. Men mwen vrèman renmen. Ah, kounya nou kòmanse ka fè tout bagay la. Wi cheri. Ou met sou avèk Clémence? Wi. E li vin kote m la. Ou pa vle vin? Kache, kache byen, kache byen. Kache byen, kache byen. Pa pale non. Oh, sa k la? Oh, gran bòs. Sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye? Sa k ap fèt? Ou pa al travay nan bit ankò? Monchè! Pa al travay baz, mwen pa gen pase menm. Ann avanse bon. Sa k pase? Monchè, oh. Travay m te ka di devan moun non men. Ou wè travay n t ap travay la baz? Travay la fè nou move ale baz. Ok. Ou wè, se lè sa pou nou deklare, ou wè nasyon yo rele meksikèn nan, se yon nasyon ki vrèman kriminèl baz. Ok. Monchè, m t ap travay, m ap travay nan travay la konsa baz. M kwè se yon travay w ap travay, tankou la, lè travay la prèske rive, si yon moun gen ijans, moun nan mande pèmisyon. Ou ka ba li, pa vre? Yeah, se sa. Baz. M mande w yon bagay, èske. Ann chita non, mwen m pa. Talè, talè. Èske pwason konn bay moun dyare? Kisa? Pwason, èske pwason konn bay moun dyare? Non, m pa janm tande bagay. Baz, mwen non pwason baz. M rive nan travay sa baz. M santi vant mwen ap fè konsa. M santi vant mwen ap fè konsa baz. Konsa. Kounya la, kounya sa w fè? Kounya m pase jounen an, men m ap kontwole. Tanzantan m santi vant mwen ap vire lanvè, l ap vire landwat. L ap vire lanvè, l ap vire landwat. M di kè! Kounya m ap fè lè. Men, tout lè m ap fè a, m ap kontwole. E, m ap kontwole plizoumwen pou m kontwole vant lan. Pou m kontwole sa k fè l ap fè m sa. Poutan baz, tanzantan m santi, tankou m ta di w, m santi kle bouchon dèyè m pèdi. Paske m santi, tanzantan m santi dèyè m kòmsi m ta vle pouse yon bagay, men kòmsi gen yon resò ki bare l. Baz, m ale, m mande chèf la, m mande chèf la, m di chèf la pèmiso. Chèf la gade lè, li di li manke 3 minit, li pa ban m pèmiso. E nan lè m al mande pèmiso a baz, se dènye lè pou bouchon dèyè m te eklate. Kounye a la, m vin santi m pa kapab ankò. Kounye a lè l di 3 minit la, m di ok, m ap veye, m ap veye kòmsi m santi bagay la ap tranble m. M sou pwent zòtèy konsa. E sèlman m santi m ap fè konsa, m ap zile baz. Tonnè! M rete, m rete, gon dam ki gen lè, m di, m di m ap on minit, li di m ap on minit. Kounye a m ale baz. M rete, m rete konsa. Sèlman m santi m ap fè konsa. M wè m ap bay dlo. M ap fè konsa, m ap bay dlo. Epi la menm, sèlman, lè a rive, m fè konsa baz. M ap prese, men m pa ka kouri vre, paske jan m santi vant lan ye a. M santi vant lan, kòmsi vant lan, Vant lan desann anba, epi kle dèyè a, li pa gen kle ladan menm. Epi lè pa nan men la, pap! Yo pòt lan koupe, pow! M antre epi, bat mwen ale, pantalon m ak tout chòt la, rak! M pa bezwen dlo baz. Aprè sa fin pase m baz, se la m wè Nasero Meksiken nan, gen nan li ki bon, pa bon. Chita non baz, pou esplike m bagay la. Baz, bagay la pa fasil non men. Ou konprann? Sa w vin fè la? Ou isi a tou? Mwen m vin lakay mennaj mwen. Ou ka esplike m sa w vin fè la? Mennaj ou? Mennaj mwen baz.